Kòman sa pase? Nou pa t vle bagay sa pran deyò. Dimanch, nou te gon bal nan Hollywood Live la ansanm avèk Mikaben. Se te Harmonik, Mikaben. Epi, nou fin jwe bal. Epi, lè m fin jwe an, Mikaben t ap chante nan mikwo m nan. So, m te oblije ret tann Mikaben until ke l fini ansanm avèk mikwo m nan. Lè m fini, m lage m al lakay mwen. Paske a 7 è, e fòk mwen te leve pou m al mennen timoun lekòl. M panse a 4 è m kite lòt bò a. Men depi moun fin jwe bal, chak moun fè wout yo. Donk Sanders menm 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 menm, lè bal fini, misye genlè t ap tann yon, l ap pale ansanm avèk mèt klèb lan, l t ap tann yon taso nan men Polèt. Epi, li fin pran taso l, li manje. Epi misye al lakay li. Pandan misye prèske rive lakay li, l ap vire, misye gen yon Jeep Lexus 2020 ou 2021 blan, nou wè foto a. Epi misye di pandan l ap vire konsa nan wout lan pou l ale. Epi gon pikòp GMC ki just rantre sou misye, ki just voye misye ale. Misye di l annik wè sa, l just tou fèmen zye l. Machin nan vire 2 fwa, daprè sa yo di l, epi lè kounya tout airbag yo ouvè, sa se tout detay misye ban m yè, epi s on machin yon konpayi, s on machin yon konpayi ki frape misye. Epi lè misye, s on jèn moun, s on granmoun ki frape l, men s on jèn moun ki vin e ouvè pòt machin nan pou pran l. Epi misye di l tande yon dam ki di konsa, O mon Dye, m pa ka kwè misye an vi. Bondye egziste, misye an vi. E a note ke sa fè katriyèm aksidan Sanders, twazyèm ou katriyèm, paske depi Harmonik ap travay yon albòm, Sanders fè yon aksidan. Li fè yon aksidan avèk yon BM gri, yon BM nwa, yon Toyota Camry li te genyen, plis lòt machin sa l gen la avan yè la. Depi n ap travay albòm, Sanders fè aksidan. Men aksidan sa, se li ki te depase lè bòn nan, se li ki te pi anraje a. So Sanders lopital a 4 è 55, anbilans vin pran misye, epi misye, lè yo mete l nan anbilans lan, misye al lopital. Police report fèt, bagay sa al lopital a misye. So, pou kote Sanders frape a, se kote ki te gen dwa rive fè misye menm paralize tout bagay sa yo. Kounye a, yo di se swa yo opere misye, pou yo konn kisa k ap fèt, kisa k ap di. Kounye a, yo chita fè konbyen egzamen pou misye. Lè yo fin fè sa, yo mande fò yo fè lòt, fò yo fè X-ray. X-ray fò yo fè CAT scan. De CAT scan fò yo fè lòt. Èske kounye a, misye se yon nèg ki pral fonksyonèl, ki ka fonksyone? Paske bagay ki m rayi, se lè m wè m oke epi yon lòt pa oke. Lè n aprann ke misye move men li, misye move pye li, li leve l mache n anfòm. Men kounye a kisa k pral pase aprè operasyon an? So avan operasyon an, yo fè n konnen ke misye ap anfòm. Donk se la mwen menm m kòmanse vin on jan respire, m vin on jan cool. Yè swa m al wè misye. Misye anfòm, m wè sikatris kote yo te opere l la. E misye ap pran yon 3 semèn a 4 semèn anvan l rekòmanse jwe. N ap di mèsi a tout moun ki te kenbe Senders nan lapriyè, ki te pozitif, ke l te fanatik, ke l te zanmi, ke l te fanmi, tout moun